Non pa m se Edlen Lambert. Mwen fè pati de jèn ayisyen jwenn travay. M ap di yon gwo kout mèsi a madam Gaby, menm si lekòl la fèmen, ki fè nou jwenn yon aktivite pou nou kapab debouye nou. Pa egzanp, aktivite sa, nou genyen pou pwojè pou plante plant medisinal. Nan plant medisinal yo, mwen pral pale nou de kèk nan yo. Pa egzanp, nou genyen jiwòf ki bon pou moun ki genyen gaz e pou ti bebe yo lè yo fenk fèt. Nou genyen krèkakòk ki bon pou moun ki fè enfeksyon. Nou genyen bazilik ki bon pou moun ki malad e lè fè fredi tou pou nou kapab fè dite. Nou genyen orèg la ki jwe yon gran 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 pati nan pami plant yo. Li bon pou tranpe vyann, li bon pou bouyi lèt, li bon pou fè dite e li bon pou anpil lòt maladi toujou. Papa cheri, an nou plante fèy pou dite, lendi sa nou vle, bazilik ak fèy orèg. Woo!